Bonjour, bonsoir team Geraldine Mathieu. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl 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 videyo pou nou. Videyo jodi a, avan m antre ladan l, m ap di mèsi ak chak grenn abòne e mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Geraldine Mathieu renmen nou anpil anpil. Videyo jodi a se yon videyo ki baze de mesye ki te tiye mesye dam yo. Gen moun ki t ap kouri bri di ke li mouri, poutan se pa vre ditou. Paske m wè maten an la, gen yon gwoup ki pibliye sou Facebook ki di mesye yo te sispèk ki te boule 2 jèn dansè yo nan men lapolis. Poukisa li te sakrifye 2 jèn dansè yo? Ebyen daprè deklarasyon gwoup dans lan, se pou misye. Men ta sanble twoup lan plede jwe san touche, misye vin dwe twoup lan yon sòm kòb ki vin koz Sebastien antanke lidè gwoup lan reyini gwoup lan pou yo pa kontinye ak misye ankò e fòk misye peye kòb lan men misye renmen ak kouzin Sebastien e jou yo pa wè 2 jèn dansè yo menm misye pote 4000 dola nan kòb li te dwe Sebastien bay kouzin nan pou Sebastien pou yo pa sispèk li se pandan li gentan touye yo èske nou konprann ebyen finalman aprè yo te fin sispèk li dcpj te lage avi de rechèch dèyèl. Ebyen mesye sa li menm yo fè konnen ke gwoup lan se te pou mesye an. Sa vle di mesye dam sa yo, yo te vini yo ta pede jwe men misye pat janm peye, lè Sebastien vin revolte li vin di gwoup lan pap jwe pou yo ankò, menm jou poul te tiye Sebastien an li te pote 4000 dola bay kouzin li an daprè pòs sa. Se sa yo di, te pote l bay kouzin Sebastien an jis pou moun pa sispèk se li ki touye Sebastien. Alò ke li te gentan fin fè krim nan. Eske nou konprann? Li te gentan fin fè krim nan. Jenòm sa nou ap gade la, se yon moun yo ta sipoze ba li yon, yo ta sipoze ba l santans li. Paske 2 jèn moun konsa yo gaspiye l, yon moun youn 20 an, youn 25 an, pou nou gaspiye li nan eta kondisyon parèy, e kòmsi moun nan pa gen fanmi, e kòmsi moun nan pa gen pitit, li pa gen kouzin, li pa gen sè, li pa gen yon manman. Pou kite, pou mete dlo nan je tout moun sa yo, inosamman konsa pou tiye 2 moun, hein, ki kè ou genyen? Alò, m pa konnen, daprè sa pòs lan di, paske te gen yon premye pòs ki te fè konnen ke misye mouri, poutan tout sa yo se te bri yo t ap kouri, m pa konnen si se pou misye te ka gentan kache oubyen paske nou konnen Ayiti se yon peyi, ok, nou tout konn sa deja. Bon, ta sanble ke se vrèman, vrèman misye vre ki te tiye moun yo paske yo pran misye. Daprè pòs sa yo di dcpj pran misye e a lèd de foto sa tou nou ap gade an la, mwen wè ke li kapab verite dcpj pran misye. Ebyen n ap swiv toujou mes amours, m ap toujou tcheke pou m wè sa m jwenn pou m pote pou nou sou chanèl la, pa bliye kite yon kòmantè, like e envite fanmi w, zanmi w vini nan team nan, pataje ansanm avèk tout moun nou, tout akolit nou, pou nou ka grandi ansanm. Ou menm ki sou chanèl la pou la premyè fwa, m ap di w byenveni e m ap di w yon gran mèsi du fait ke w fè chwa de nou. E ou menm tou ki pase w ap pase ou abòne, mèsi.